Bom dia a tudo, meu colega, meu amigo, meu amiga lá no GT Foods. Muito desculpa por isso eu tô fazendo esse vídeo pra me pedir desculpa pra vocês. Porque você sabe, eu tava pedindo conta lá no meu serviço, lá no GT Foods. Porque ontem, 13 de outubro de 2021, último dia, eu saí lá. Eu tô fazendo esse vídeo pra me pedir desculpa pra vocês, porque eu tenho muito amigo, muito amiga lá especial. Eu penso, eu tava subir lá em cima pra trabalhar até chegar 8 horas. Depois eu conversar com a gente lá, eles falaram pra mim, eu não tenho que subir lá a trabalhar mais. Só entregar bota, eu dar, entregar fone, eu dar tudo lá. Depois eu voltar à minha casa, entendeu? E eu tô fazendo esse vídeo porque eu senti muito mal meu coração por meu amigo, por meu amiga lá. Eu não dar um abraço, última hora pra me sair. E eu senti muito mal, por isso eu tô fazendo esse vídeo pra me agradecer e meu presente de vocês, entendeu? E vocês que têm família lá no hospital, família que tá dor, família que tá passando mal, eu agradeço a Deus. Deus ajuda vocês em sua vida, você que tem serviço pra fazer, Deus ajuda você em sua vida, entendeu? Meu nome é Will Nick ou Luz, Will Nick Oficial, YouTube, Facebook. Entendeu? Você que vai achar esse vídeo primeiro, compartilha esse vídeo pra chegar com mais seu amigo, seu amiga lá, meu amigo também. Entendeu? Muito obrigado com você que vai compartilhar esse vídeo, por favor. Entendeu? Muito obrigado. Eu te amo, vocês. Eu sabe também, você me ama também. Muito obrigado. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm, men nou konnen non m deja, se Willing Officiel. M jis fè videyo sa pou kòlèg mwen, travay mwen, zanmi m la nan GT Food. E nou konnen jou ki te 13 septanm 2021, m te pidi kont la la, m t ap demisyone nan travay mwen. E yè, dènye jou m pou m te kite travay la. Sa fè m regrèt anpil ke m pa t wè kèk zanmi m ke pou m te bay respè, konprann, pou m te jis di yo m pa la ankò, si toutfwa yo ta wè m, yo ta di yo pa wè m, y ap mande lòt moun mwen, se ke m pa la ankò nan konpayi a. Ok, sa k fè m fè videyo sa, e m jis mande nou anpil eskiz a tout moun ke m pa t wè, konprann, a tout moun ke m pa t wè yo, pou m te di nou m ale. Mwen mande nou anpil eskiz dèske m pa t wè nou, jis pou m te kapab e di nou ke mwen pa la ankò. Mèsi a ou menm ki pral rankontre videyo sa, ki pral pataje l pou l ka rive sou plis zanmi m ki pa gen kontak mwen, oswa tou ke m pa gen kontwòl yo tou. M panse l ap vrèman enpòtan pou ta pataje videyo sa. E mwen di Bondye mèsi anpil ki pral fè anpil bagay nan vi w, ou menm ki gen frè w lopital, ou menm ki gen sè w lopital, manman w lopital, papa w lopital, mande Bondye anpil pou l pwoteje fanmi w, pou l ede fanmi w nan sitiyasyon sa yo, paske Bondye pa gen sa l pa fè. Mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa. Non pa m se Wilink Officiel, YouTube, Facebook, Wilink Orilis. Mèsi anpil. Mwen renmen w anpil. Malgre m konnen w renmen m tou. Ok.